nou pral gade videyo sa a. Mwen salye prezans Sentespri nan lavi chak zanmi m yo. Ke Bondye beni nou. E se a yon jwa, efektivman, se a yon souri, efektivman, nou pral fè yon ti pale e konsènan de la pawòl de Dye. Depi m remèt Kris vi m, mwen santi yon chanjman ki fèt nan nanm mwen, ki fèt nan lespri m. Alon bèl bagay lè w moun nan Kris la, pwoblèm mèt te vlope w, pwoblèm mèt te antoure w, men w pa p regrete paske w nan Kris la. Pwoblèm mèt te vlope w, pwoblèm mèt te antoure w, ou gen kè kontan paske ou anba zèl Kris. Sa bèl wi, sa bèl wi la. Yo di l pa fasil pou jèn gason sèvi Bondye a fidelite. Lè nou tande pale istwa de Jozèf ki te premye minis nan yon peyi etranje san n pa t pase nan eleksyon. Se paske l te fidèl ki fè Bondye te fè l premye minis nan yon peyi etranje. Se kèlke choz, se kèlke choz, nou kontan, nou kontan, efektivman, pou ke nou retwouve w. A vle di, sijè mesaj nou, nan minit sa a, sijè mesaj nou se, ou mèt te fidèl anvè Bondye, Satan konn panse w. Sijè mesaj nou, ou mèt te fidèl anvè Bondye, Satan konn panse w. Pou ki rezon ki fè nou di ou mèt te fidèl anvè Bondye, Satan konn panse w, e se jis nou tire sijè sa a, se nan 1 Wa, chapitre 19, kidonk kote Eli, tout moun konnen pale de Eli. Eli se youn nan moun ki fè pale enpe, enpe, enpe de li, youn nan pwofèt fidèl Bondye yo. Tout moun konn istwa Eli trè byen. Efektivman, se youn nan moun ki te priye lapli fè 3 zan 6 mwa lapli pa tonbe. Efektivman, annapre Eli priye vrè Dye a, lapli tonbe, latè bay bèl rekòt. Eli se te yon nonm ki te vrèman fidèl anvè Bondye. Nou konnen lafidelite Eli, kidonk fè Eli se youn nan moun ki transmèt li nan syèl, kidonk ki anlève e l al nan syèl san ke li pa menm wè sa ki rele lanmò. Se menm jan nou konnen yo pale de anlèvman, Eli se te youn nan moun ki te elve, ki pa t pase pa lanmò. Lanmò pa t gen pouvwa sou Eli. Ke Bondye beni nou wi. Anfèt, Eli li menm li te twouve l nan yon sitiyasyon kote wa Akab e Jezabèl, yo te fè mete yon pati pwofèt, fè yon pakèt de seri bagay, ke w konprann nan peyi a, fè bagay ki mal, pale avèk divinò, konsilte moun mouri, fè yon pakèt de seri bagay kòmsi ki pa nan, e ki pa nan volonte Bondye. Men se poutèt sa ki fè kòlè Bondye te tonbe sou peyi a sèt epòk. Kidonk, lè Eli fin sipliye Bondye, efektivman, lapli te vin tonbe, Jezabèl te vin aprann Eli te tiye pwofèt yo, E Jezabèl te lage dèyè Eli. Kidonk, li te di, l ap fè Eli kwè jan Eli te fè pwofèt li yo. Si l pa ta fè yon aksyon konsa, se pou Bondye pa l yo ta pini l. Kidonk, Eli menm te oblije pa t ka rete, e li te lage l pou l t ale jwenn refij anba zèl Bondye fidèl. Paske nou konnen nenpòt moun k ap chèche refij, kidonk se anba zèl Bondye ou kapab jwenn sa ki rele refij. Efektivman, diran vwayaj Eli a, Eli te fè, Se pou l ta pral rankontre avèk vrè Dye a sou mòn Orèb. Men lè l te rive nan wout, efektivman, lè l rive nan wout, kidonk li te vin rankontre fatig, difikilte. Li te menm mande lanmò pou tèt li. Sa fè mwen pwofite okazyon sa a pou m di w mèt te fidèl anvè Dye. Gen sitiyasyon w ap travèse, frè m, sè m dan Lesenyè, ou kapab mande lanmò paske si Eli se te yon nonm fidèl, li te mande lanmò pou tèt li. Gen de sitiyasyon mwen menm avè w nou ka travèse, nou kapab mande Bondye pou n mouri, men pa bliye Bondye la, Bondye ka toujou pwoteje nou. Kidonk, kisa Bondye te fè? Efektivman, Bondye te voye yon kòbo, jan yo di l, pote manje bay Eli. Kidonk, se te sa. Men egzakteman, kidonk, lè Eli rive, e lè nou pran 1 Wa chapitre 19, apati de vèsè 9, nou pral fè yon kout lèkti pou ou. Lè li rive, li antre nan yon gwòt, li pase nwit la la. Lè Eli rive sou mòn nan, kidonk, li antre nan yon gwòt, li pase nwit la la. Kidonk, li pase nwit la la. Senyè a pale ak Eli ankò, li di li, Eli, sa w ap fè la a? Eli reponn, Senyè Bondye ki gen tout pouvwa a, mwen renmen ou anpil, mwen pa ka wè sa pèp Izrayèl la ap fè ou la a. Li pa kenbe kontra li te pase avè w la, li kraze lotèl ou yo, li touye tout pwofèt ou yo, se mwen menm sèl ki rete, men y ap chèche touye m. Apati de vèsè 10 la la. Kidonk, lè Bondye wè Eli anndan gwòt la, li mande, Kisa Eli ap fè la? Eli di konsa, Mwen pa ka wè sa pèp Izrayèl la ap fè w la, paske mwen renmen w anpil. Yo kraze kontra yo te fè avè w la, yo kraze lotèl ou yo, yo touye tout pwofèt ou yo, se mwen ase ki rete, kidonk yo dakò pou yo, yo dèyè pou yo touye m. Anfèt, se repons sa a Eli bay Bondye. Sa vle di, n ap kontinye. Kounye a, Senyè Bondye ki gen tout pouvwa a, kounye a, Senyè a di li, Soti vin kanpe devan Senyè a sou tèt mòn lan, m pral pase. Senyè a vin ap pase, yon gwo van vin leve, li pran vante byen fò, li fann mòn yo, li pete wòch yo devan Senyè a, men Senyè a pa t nan van an. Efektivman, Senyè a di pou Eli vin kanpe sou ti tèt mòn nan, li pral pase pou l pale avè Eli. Se la menm ki fè mwen youn sijè mwen di w konsa, ou mèt te yon vrè kretyen k ap mache avè Dye san relache, kidonk Satan konn panse w. Egzakteman. Men, lè Eli vin parèt sou mòn nan, kidonk Eli kanpe, gon gwo van ki pase, van sa ap fann wòch yo devan Senyè a. Bondye nou an. Lè van an kase tè a pran tranble, men Senyè a pa t nan tranblemandetè a. Chè frè e sè dan Lesenyè, lè tranblemandetè sa a vin ap pase, lè van an kòmanse kase tè, yon tranblemandetè vin ap kase, Bondye nou an li pa t nan tranblemandetè a. Bondye nou an, nou pa gon Bondye ki tranblemandetè. Bondye pa t nan tranblemandetè a. Kidonk, sa pwouve nou klè, si Bondye pa t nan tranblemandetè a, kiyès ki te ladan l? Si Bondye pa t nan van an, kiyès ki te ladan l? Kiyès ki te fè van an? Kiyès ki te pase nan gwo van tanpèt la ki t ap fann wòch yo? Kiyès menm ki te nan, ki te fè tè a kase epi ki te vin soulve yon gran, yon gwo tranblemandetè? Kiyès ki te fè aksyon sa a? Sa montre nou klè se Satan Ledyab ki te fè sa. Lè tè a sispann tranble, te gen yon dife, men Senyè a pa t nan dife a. Apre dife a, yon ti bri tou piti fèt. Kidonk, chè frè e sè dan Lesenyè, la a nou wè yon premye aksyon ki se yon gwo van. Apre gwo van an fin pase, tè a kòmanse kase, li gen yon tranblemandetè ki fèt. Senyè a pa t nan tranblemandetè a. Twazyèm pozisyon, li gen yon dife. Men Bondye nou an, li pa Bondye dife, li pa Bondye tranblemandetè, li pa Bondye gwo van. Apre dife a fin pase, se lè sa a atò kòmsi Labib pral di nou pral gen yon ti bri. Men, Labib rapòte nou klè tout tan sa a, Eli rete fidèl, Eli rete ap ret tann. Se sa k koz mwen menm mwen di w konsa kòmsi fò w chèche konn vwa Bondye w ap sèvi a. Si w ap sèvi yon Bondye ou dwe chèche konn vwa l. Paske pa bliye gen vwa Satan k ap rele nou jounen jodi an sou tout kòte a. Satan ap di nou vin jwenn li, Bondye ap rele nou vin jwenn li. Satan vle pou nou vin jwenn li pou l mennen nou a la pèdisyon, pou l mennen nou nan destriksyon, men Bondye li menm li vle ban nou lavi ki p ap janm fini. Pa bliye, se wayòm Satan an k ap goumen la a nan mond lan avè wayòm Bondye a. Pa bliye. Sa vle di chèche konn mouton an li menm. Mouton an li menm li konn vwa bèje a. Mwen vin di w aswè, nan minit sa a, chèche konn vwa bèje w la. Chèche konn vwa bèje a. Paske se mouton an nou ye, nou dwe konn vwa bèje nou. Pa bliye, sa vle di chèche konn vwa bèje w la, pa bliye. Paske pou ki rezon? Si Bondye li menm li pa t nan tanpèt van an, li pa t nan tranblemanntè a, li pa t nan dife a, ebyen, sa fè nou wè klè se Satan Ledyab ki te fè tout aksyon sa yo. Li pa t nan van an. Se Satan ki te fè van tanpèt la avè tranblemandetè la epi dife a. Kidonk, apre tranblemandetè a, jis pase yon dife. Apre dife a, yon ti bri tou piti fèt, yon ti briz tou fèb vin ap soufle. Lè Eli tande l, li kouvri tèt li ak gwo rad li, li soti, li kanpe devan gwòt la. Li tande yon vwa ki di l, Eli, ki sa w ap fè isit la? Tande byen wi frè m sè m, a vle di annapre gwo van an fin soufle ap pete wòch yo pase, gen yon tranblemandetè ki fèt tè kase, apre tranblemandetè sa a fin fèt, koulye a la kidonk li vin gen yon dife ki pase. An twazyèm pozisyon, apre dife a fin pase, men Senyè a pa t nan ni van tanpèt la, ni nan tranblemandetè la, ni nan dife a, Bondye nou an li pa t ladan l. Annapre, li vin gen yon ti bri k ap fèt, yon ti bri k ap fèt tou piti, efektivman, yon ti bri k ap fèt, epi se la a menm, kidonk Eli menm vin tande, epi Eli soti, li pran rad li, li kouvri tèt li, epi Senyè a di, Kisa w Kisa w ap fè bò isit la? Epi, efektivman, Eli kòmanse rakonte Senyè a. Wi, e jis se jan m te di nou, a vle di, kidonk, Bondye li menm, li pa t nan van an, li pa t nan dife a, efektivman, li pa t nan tranblemandetè a, men, Satan te itilize mèt sa a, kidonk, pou l wè si l te ka devye plan Eli, pou l wè si l te ka enpeche Eli pale avèk vrè Dye a. Men, pliske Eli li menm li te konn vwa Bondye l la, li te rete san l pa t soti nan peryòd sa yo, Li te rete tann lè ti bri tou dousman an t ap fèt, efektivman li te soti, kidonk li te pale avèk Bondye, epi Bondye te fè l ale, men pa bliye tou Bondye di l konsa, e li te panse konnen l pou kont li, men Bondye te di w pa pou kont ou. Mwen gen 7000 moun nan pèp Izrayèl la ki pa met ajenou devan Baal, ki pa adore Baal, ale, mete Jewou, epi mete Elize pou ranplase w, kidonk, a vle di, Bondye te voye l ale avèk kè poze, epi finalman Bondye te pran Eli. Kidonk ou menm tou, k ap gade videyo sa a, k ap tande, w ap konnen ou mèt te fidèl anvè Dye, Satan konn panse w. Men si tout fwa vrèman vre ou rete soude avèk Dye, ou bat ou konn vwa bèje w la, kidonk ou pa bezwen pè, kèlseswa obtaks, kèlseswa plan bèje a, Satan fè pou l ta etire w nan chemen sa a, bèje a, li menm l ap ka la pou l pwoteje w. Men sèl sa, ou bezwen konn vwa bèje w la. Se te zanmi w, frè w Wilfran Intelligène, se la a ke mwen kite w, aplike konsèy sa a, ke Bondye beni w.